Si m ka tann nan, m ap pran wè sou li, te gen minit, m fè wè, m an li. M nan atè. Si m ka tann nan ti telefòn nan, si m nan atè. Kòman sa fèt? M mete yon kote pa gen moun. Bon, m ka ban m kòb sa, e ka ban m kòb. E li m ta vle, nou wè, nou fè m pa vini. Non, frè, pa vini. Pa jwenn, pa jwenn, li rele m. Non, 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 sa m prale la. De moun nèt. De moun nèt. Yo di w fè respè John, sa John gen. Tèt gwoup la cho, a cho. M ap lage tout sou gwoup la. Sou wè sa m pa gen minit pou m ta. Pa, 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 non, non, amoureuse vre. Se pa manti, non. Moun pou pa gen li nan lavi, an. Ou konnen. Lè gen moun ou amoureuse de pa de. Fè respè John. Nou pa gen moun. Nou pa gen Jezi nan lavi. Bon bagay. Bon bagay. E ou nan de pa de. Ou pa de moun sa, ou pa de moun sa, ou pa sa, de pa de, ou wè gon moun nan ankò, mwen se de pa de. Se sa. Mwen m ak John, se pa mwen avè John. Eh! Ou pral kraze peyi a cheri. Pa di sa non. Si y ap gade videyo sa, tande fòs pawòl sa, yo ka ban m sanksyon. Ah, men sa ke nou fè videyo sa. M pa dakò, m pa dakò bay sa. Kòm sa gen, li filme nou vre, wi. On bon filmaj ye. Nou bon filmaj ye, timoun. Nou wè m pa parèt ladan. M pa ka bay la, an mache. Hey! Ouy! Gadon plezi. M pa konn kilè m ap pran plezi konsa ankò. M ale, m ale. M ale. M pa renmen sa, dim sa vin fè timoun yo pa bagay la. M pa renmen.